Mwen se Sufra Methuchela, mwen se medsen. Akote de medsen, mwen itilize kòmsi pasyon mwen genyen pou ar, lè m di ar, espesifikman pou pwodui atizanal yo. Mwen gen yon atelye ki ap evolye nan domèn atizanal, kote ke nou fè bèl valiz, sandal, bijou, pòchèt pou fi. Byen ke nou pral kòmanse travay pou gason tou. Non atelye a se Anboudou Kreyasyon. Non Boudou a ki soti nan jwèt non manman m ki se Anboudou. Nou kòmanse li nan lane 2015, alepòk mwen te etidyant. Mwen kòmanse l paske nan epòk la mwen te gen pwoblèm kòb. Paske manman m te vin pèdi travay li e ke kòb pou m te fè mwa te diminye. E ke kòb yo te ban mwen, ti krab sa m te gen nan men m nan, mwen te pran yon pòsyon ladan l, mwen achte zanno epi fil, mwen lanse yon zanno an makrame. Kliyan yo te satisfè, sa te vin fè ke mwen gen lòt demand, de zanno mwen vin gen demand sandal, e de sandal mwen vin genyen lòt pwodui. M kapab di depi 2015 a jodi an, m kapab di nou fè eksplwa pa rapò kote nou te ye avèk kote nou ye kounye a. Nou vin genyen plis kliyan e ke nou travay de jou an jou sou orijinalite pwodui nou yo. Nou bay yon bon sèvis kote ke kliyan yo toujou satisfè. Te gen yon epòk se prèske se te kòb pòch mwen m te konn itilize kòmsi pou mwen fè pwodui. Paske byen ke nou te konn vann, men ou konnen lè w ap vann e ke ou pa gen vrèman yon lòt rantre, sa te vin pote yon sòt de andikap pou biznis lan. Lè konsa, a chak fwa mwen vle travay kòmsi fè yon stòk pwodui, mwen itilize kòb pòch mwen. Pou vant yo, nou konn kòman mache nasyonal la ye, se pa pou pwodui atizanal, se pa yon bagay ki fasil. Anpil fwa, nou konnen nou menm, se prèske majorite matyè premyè yo ki pèmèt nou travay, se yo sòti Sendomeng, e pwodui yo pa toujou bon mache. Sa se yon valiz, se yonn nan pwodui an Boudou. Se dezyèm sakamen, koleksyon te sòti, dezyèm koleksyon sakamen. Jan w kapab wè, dizay lan fèt, sa, se pa yon dizay ke ou wè deja. Sa ka rive ou wè kòmsi yon lòks, an penti, men avèk kòmsi, avèk matyè ke li fèt yo. Li fèt avèk payèt, pèl, epi ou kapab wè sa se kolye ke nou konn itilize pou met nan cheve. Epi sa yo se fil a koud, epi fil makrame. Epi sa se yon tisi enpèmeyab, epi simili kuiv, epi anndan ni nou genyen yon lòt matyè ki se kreton. Sa jan ke w kapab ap gade a se yon sandal, design lan li menm li fèt apati de kat peyi nou ki se kat Ayiti a. E w ap gade chak koulè reprezante yon depatman. Chak koulè sa reprezante yon depatman. Li gen pèl, epi simili kuiv, epi neyolit, epi nou genyen, bon, neyolit lan gen neyolit pou semèl, gen neyolit pou plant. Li gen neyolit, sa se neyolit plant, sa se semèl lan. Epi nou genyen eponj semèl ladan li, nou genyen bouk, epi nou genyen tapi oubyen simili kuiv ladan li. Epi sa se yon lòt pwodui li menm, yon lòt sandal, li fèt a baz de pèl tou. A baz de pèl epi simili kuiv, neyolit, se menm jan avèk lòt lan. Sa k diferansye l, se jis dizay yo ki pa menm. Sa se yon sòt de flè li ye. Sa li fèt avèk tisi jeans epi wax. Epi nou genyen simili kuiv anndan li. Ki fè semèl lan. Epi semèl anba, fon an fèt avèk simili kuiv. Sa se yon bous moun kapab itilize pou ale swa nan bal, nan maryaj, fè gran sòti. Sa se yon twal. Epi sa, design lan fèt avèk payèt epi pèl. Majorite pwodui nou yo tankou sak a men, bous, majorite ladan yo nou fè, depi yo pa fèt a wax, design yo toujou fèt avèk pèl epi payèt. Sa se yon pòchèt an pèl ki fèt avèk pèl sèlman. Ou kapab itilize li pou nenpòt okazyon. Epi nou gen yon lòt ti pòtmonè. Sa, ou kapab itilize pou nenpòt okazyon, men li pi bon kòmsi ou ta itilize li pou maryaj. Sa sèlman, li kapab pran sèlman yon telefòn avèk poud oubyen yon wouj a lèv. Sa fèt avèk tisi wax epi lòt twal. Sa li menm, tankou si ou pral nan yon ti fèt, ou pa egzanp, ou met yon talon kikit, ou kapab met yon ti sandal pla anndan l. Li kapab pran, non sèlman l ap pran ti sandal pla, l ap pran lòt, m kapab di, poud, fa, epi plis sandal la, telefòn ou tou. Pa rapò avèk, nou itilize rezo sosyal yo pou ke nou kapab vann, lè nou poste pwodui, nou genyen kòmand. Se yonn nan rezon ki fè ke nou pa fè stòk pwodui mete la. Nou travay sou kòmand. Sa di, nou achte materyèl yo an gwo, nou stoke yo. Sa di, menm si ke nan moman ou pa ta gen kòb nan men w, men lè yon kliyan mande w pwodui, piske ou gen pwodui, ou gen matyè premyè yo ki la, ki stoke, ou kapab reponn avèk demand lan. Men li pa fasil ditou pou yon atizan, si ke ou di w ap itilize atizana sèlman pou viv, li pa fasil. Paske e pa tout tan gen lavant, e pa tout tan. Apa lè gen fwa, bon, menm lè fwa yo konn al nan fwa, e pa tout tan ke ou vann vrèman, kòb ou depanse kòmsi pou ou patisipe nan fwa lan, e pa tout tan ke ou rantre li. Se yonn nan pi gwo pwoblèm yon atizan kapab konfwonte, se jwenn matyè premyè yo. Sa ka rive semèn sa ou jwenn yon materyèl, semèn pwochèn ou ale ou pa jwenn li. E sa ka rive ou pa janm jwenn li ankò. Sa konn vin fè tou, lè ou gen yon demand, moun nan se te avèk pwodui, avèk kòmsi materyèl sa ou te fè pwodui a pou li, li di w li vle menm materyèl la. Yonn, e dezyèmman, ou gen dwa achte sa 5 goud jodi a, se yon egzanp, epi lè w ale semèn pwochèn, li pase de 5 goud a 10 goud, menm a 15 goud. Lè konsa, fòk ou ta met yon ti pousantaj sou pri pwodui a. Men pafwa, nou pa gen lòt chwa ke, m kapab di, se ogmante pri pwodui yo. Sa k fè kòmsi pwodui atizana yo chè, se paske nou pa pwodui matyè premyè yo. Se ekspòte ke nou ekspòte yo. Si ke nou ekspòte yo, y ap toujou pi chè. E nou konnen kijan sa ye ann Ayiti. Enpòte. Wi, dezole, enpòte. Wi, enpòte ke nou enpòte yo. E sa k fè tou, yo toujou chè yonn. E dezyèmman, pwodui atizan yo, se 100 pou 100 yo fèt avèk men. Tout pwodui ki fèt avèk men, le pli souvan yo chè. Paske lè w ap fè pwodui a, ou fè l avèk anpil lanmou, sa pran anpil tan. M kapab di makrame, pèlaj, bon pèlaj la menm sa pran anpil, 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 anpil tan. Sa vle di, se ke ou depanse anpil tan, anpil enèji pou travay, men omwen fòk lè pwodui a fini ke ou gon garanti ke w ap rantre yon bagay nan men w ki omwen k ap fè kè w kontan. Zanno m yo se apati de 250 goud, apati de 150 goud, 250 goud jiska 600 goud. Bon, sa se pou zanno, tankou kolye, kolye kòmsi sa di kolye tou gen zanno avè l, se jiska 1500 goud. Pou le moman sa ke mwen genyen yo. Pou sandal, nou gen sandal apati de 1250 goud jiska 2000 goud. Sa di ke li aksesib avèk tout moun. Se menm jan kòmsi lè anivèsè w ou vle ofri tèt ou yon kado, menm si l koute milyon. Si ke se sa ke ou vle. Ou prè pou fè sakrifis pou ofri tèt ou kado? Pou de kreyasyon, nou fè sak a men, tankou jan w kapab gade l la, nou fè valiz, nou fè sandal, ou kapab wè bèl sandal, nou itilize tisi jeans, wax, kwi, pou ke nou kapab fè pwodui nou yo. Nou fè bous tou, bous an pèl, nou fè sandal an pèl tou. M kapab di se sa ke pou le moman nou ofri. On moun ki renmen bèl bagay, li pa pran lòt atelye pou l chwazi, se Anboudou Kreyasyon. Premyèman, pwodui nou yo de bòn kalite. Dezyèmman, design nou yo, orijinalite pwodui nou yo. Pwodui nou yo trè orijinal. Twazyèmman, se pa pwodui ke w ap di, ou kapab di ke w ap jwenn sou tout mache a, ou p ap jwenn li. Sa fè mwen menm, gen sandal m wè, menm si se pa moun nan pa t achte l dirèkteman nan men m, m kapab di sa se travay mwen. Paske travay mwen yo diferan pa rapò avèk lòt yo. Sa k fè fòs travay ou yo? Sa k fè fòs travay mwen yo se orijinalite, se amou, pasyon, design, tout sa, kòmsi se sèvis ke nou ofri yo. A premye bagay pou yon moun panse. Toutotan ke ou konsome plis pwodui lokal, gen plis moun k ap jwenn travay. Pa egzanp, mwen menm nan atelye m, si ke mwen gen demann 300, 400 sandal, pè sandal. Lè sa m p ap kapab fè l pou kò m. De moun p ap kapab fè yo. Lè sa m ap oblije itilize plis bra. Sèdi, pran plis moun pou travay. Lè konsa, moun sa yo gen yon ti kòb k ap antre nan pòch yo. Lòt sa ke m kapab di tou, se bay posiblite kòmsi avèk lòt antrepriz ki fè matyè premyè nou itilize pou pwodui atizanal yo, vini, nou p ap bezwen al enpòte k ap koute nou plis kòb, men si ke izin yo tou sou teritwa nou an, se jis al nan magazen achte, l ap koute nou mwens kòb. Lè konsa, pwodui yo m pran panse ke l ap aksesib avèk tout moun, avèk tout kouch sosyal. Ou konprann? M panse se sa an gwo. Paske pi gwo pwoblèm nou se enpòtasyon k ap kraze nou. Pou le moman nou vann sou rezo sosyal yo. Moun nan pase kòmand lan sou rezo sosyal, nou fè livrezon. Byen ke nou pa fè livrezon a domisil, akoz ensekirite a, nou jis fè livrezon an nan yon lye piblik. Men li aksesib sou nenpòt rezo sosyal. Ale sou Anboudou Kreyasyon sou Facebook, tape Anboudou Kreyasyon, Anboudou a ekri an kreyòl epi kreyasyon an franse. W ap jwenn pwodui nou yo. Ale sou Instagram, Instagram se Anboudou Kreyasyon Accessories, w ap wè pwodui nou yo e w ap kapab fè kòmand. E si yon moun ta vle ekri nou oubyen rele nou nan telefòn, èske moun nan ka fè sa? Wi. E se 38 96 54 21. Ou kapab ekri nou sou WhatsApp, ou kapab rele nou sou apèl dirèk ou sou WhatsApp tou. Ou ka reprann sa pou mwen, paske ou sèlman di nimewo a. 38 96 50. Si yon moun vle kontakte nou. Wi. Si yon moun vle kontakte nou, li kapab kontakte nou sou nimewo sa, 38 96 54 21. Li kapab kontakte nou sou mail nou anboudoukreasyon@gmail.com. Li kapab kontakte nou sou Facebook, Anboudou Création, epi sou Instagram, Anboudou Création Accessories. Pi gwo pwoblèm n ap konfwonte nan moman se livrezon, fè livrezon nan peyi etranje. Paske le pli souvan, lè kliyan achte pwodui a pou voye l pou li aletranje, sa koute yon pakèt kòb. Yo toujou ap plenn de sa. Gen moun ki konn vle achte an stòk pou ke li revann, men kòmsi kou livrezon an on ti jan wo, m p ap di on ti jan, li tèlman wo pa rapò, pa egzanp, moun nan achte on pri, li menm tou lè li rive pou l fikse pri pa l, pou l livre l bay moun nan tou, pri livrezon an wo, sa fè kòmsi sa ralanti, diminye kòmsi vant ke nou genyen sou mache entènasyonal. Avèk tou, se difikilte pafwa pou jwenn pwodui akoz ensekirite ki genyen, paske centre ville lan, sa nou rele anba lavil la, se la ou jwenn tout pwodui, tout materyèl ke w kapab bezwen pou travay, sitou sandal, e nou konnen kijan zòn sa ye, pa yon zòn ki aksesib vrèman. Men mwen konsyan de sitiyasyon peyi a. Men pou jèn, swa ki nan, ki, sitou ki nan domèn atizanal, m ap di nou kenbe, pa lage. Premye bagay pou nou konnen se ke tout sa w ap fè, fè l avèk pasyon. Fè l avèk lanmou, fè l avèk tout ou menm. W ap jwenn difikilte nan wout ou, itilize yo kòm boustè pou avanse. M konnen se pa fasil, m konnen li pa fasil, men sa m kapab di nou se kenbe. M panse ke si ke nou pèsiste, nou ensiste, n ap rive kote ke nou vle rive a.